Ye, Anèl ban m di w yon pawòl. W ap tande menn. Kòm talè m wè w ap preche, w ap plenyen. Ou wè nou menm isi, nou pa konn plenyen a nèg. Tout sa w fè, nou pa janm di w anyen. N ap gade ale w. Kòm ou te di, e vòlò ye. Wi nou konnen e vòlò ye. Ou pran Vilaj de Dye, ou tiye gang parèy ou a, nou pa gen pwoblèm. W ap ret lakay ou, ret nan Vilaj de Dye w. Afè ke w ap mache, w ap di ou gen kontwòl sesi, ou gen kontwòl sela, w ap antre anndan Site Plis. W ap di ou chèf, koupe m sa sèk! E nou pa vle w repete bagay sa ankò avèk dyòl ou. Jan m te rele w talè a e mwen menm ki rele vla w la, oke? E si w nan Site Plis kounyela, di m nan Site Plis kounyela, nou tou la, nou tou rive sou ou. Ou wè nou poze? Ou wè nou poze? Nou p ap bay manti nou menm. E nou k rele vla w la, oke? Afè w ap pale kaka, w ap di entèl, entèl, entèl. Ou wè nou menm? Ou wè nou menm? Nou pa janm mache a nèg, nou pa janm mande bakòp, nou pa janm fè makak. Sa n ap fè a nou fè l. Ban m di w pawòl menn, se w chèf k ap pale avè w la, e chèf vla w k ap pale avè w la. Nou di w, mwen di w, nou gentan la deja, e sa m di w. E w k di pozisyon w. Di avanse, annik avanse sèlman. E pozisyon sèlman nou bezwen wi. E vla w k ap pale avè w la. E pa pawòl anpil n ap fè avè w la non. Mande w pran fen, oke? Antouka frè, w ap radote. M pa konn pale anpil. Tout sa w ap di yo se yon pakèt bagay menn. Ou pa konn w ap di la. Radote w ap radote. Ou pa fache. Ou pa ko janm ko fache, oke. Ou pa ko janm ko fache. Ou pa fache vre. Ou pa orijinal vre monchè. Si w te orijinal, ou t ap rete, ou parèt devan, epi tou pou m wè, pou m wè lestomak ou. Konprann? Vla w sa epi pou m vla w nan lestomak ou. Ou pa fè anyen. Salòp ou ye. Ou salòp anpil. Ou salòp. Konprann? Ou salòp. Ou salòp anpil. Kou nan gèt manman w. Konprann? Malpwòpte. Konprann? Antouka nou menm, ou wè nou menm, ou wè jan m pale a, ou pa janm mache. Ou genlè pa kwè ki jan m mache. Menm fomi m pa ka kraze. 5 segonn m ap fout ou senpleman, ou ta, ou genlè pa konn mo sa non. M tande vlaw. An, non sa fèk vini, vlaw. Mwen menm se 5 segonn tande. Antouka ou pa ko fache, konprann? Ou pa ko fache. Tankou, si tankou ou kite kadriye atè a. Ou pa ka di m avanse. Kou menm se ou menm ki kadriye anvan, kòmsi ou ban yon ti bouzen nimewo m, ti bouzen an kòmsi l ap rele m. M pa, gade e gason m koupe tande, m pa koupe fanm. Tankou majorite, m tande w fache, ou pa ko janm ko fache, ou pa dcpj vre. Ou pa ko orijinal monchè. Konprann? Pou vini, pou m wè, pou m wè orijinal la, fake lan, kisa k ap pi bon, kisa k ap byen pase. Antouka, m pa sou tande frè. Antouka, jiskaprezan m la. M la, m pa ko wè w parèt bò traktè a. Fè yon ti avanse sou pon an. Fè yon ti avanse sou pon an, oke? Sa pou nou de l ye, oke? Pon an se pou nou de, oke? M ap tann ou. Ban m di w pawòl, ou wè nou menm, ou wè sa m voye ba ou a, nou bouke chèche w avèk balèn. Gade anpoul la, gade anpoul la, gade anpoul la nan sa n voye ba ou la kounye a. Kounye a limyè n ap chèche w. On fwa, on fwa, on fwa. E ban m di w pawòl, ou kòmanse fè m nève oke. E popilasyon e popilasyon ou menm ou deja manipile, ou ba yo presyon, fè yo antre. E pa nou k pral fè yo antre. Fè yo antre. Fè yo antre paske nou deja la deja. Nou anfas ou. Nou sitèlman anfas ou, tout kote ou t ap mache vin dèyè kòb yo, nou toujou anfas ou. E wè ti geto ou kenbe an otaj lòt bò an, nou bezwen yon pwent zago, youn nan toutè yo sèlman. E nou kòmanse blese w deja e n ap fèk kare fin blese w, e pa A plis B, aranje w. Si w ret lakay ou, nou pa gen pwoblèm avè w. Kòm ou te di, e Vilaj de Dye ki lakay ou, vin lakay ou. Ou pa gen pwoblèm a moun. Si w konnen w pa gen pwoblèm a moun, ret lakay ou. Pa mache, pa met zago nan lari a si w pa grangou. Pa met zago nan lari a, ret lakay ou. Afè w ap vin janbe Site Plis, w ap di w gen sesi, w gen sela, ou gen kontwòl sela. Anèl, jan m te di w la, oke? Jan m te di w la, piga w janm pale kaka sa a dyòl ou. Ou ret lakay ou, oke?